What up, gang? Yo, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? King Carly Family, what's up? Sa gen menm, sa k ap bay? Durk ki di l pral lage nan prizon. Lil Durk, misye bay Akademiks gwo exclusive, man. Alèz, wi, alèz. Bèl poukisa nèg y ap bay Akademiks tout gwo exclusive sa. Non, lè yo ta arete Lil Durk, sonje Akademiks se youn nan nèg ki t ap Ki t ap chofe, ki t ap voye moute. Wi, li t ap voye moute sou Durk, wi. Enben, Durk la e konsa li ye, e Durk konprann li tou. Durk konprann li, so li bay Akademiks yon exclusive, li rele misye pandan l nan prizon an. Yeah, yeah, yeah. Nèg yo t ap fè yon ti dyaloge, man. Oh, enpòtan, monchè, n ap konn kèk bagay ki t ap pataje a fanatik yo la. Nou pral wè sa Durk ap bay, man, paske n ap tann ou. Durk, yo. Alèz, so nou pral ba yon ti tradiksyon, yon ti reyaksyon, fanatik konn sa l ye deja. Man, let's go. Yo! What's up, bro? Smirk, what's cracking? Yo, yo, what's up, what's up? Nou gen Durk sou telefòn nan. Durk di, yo, sa k pase m la, patizan? Alèz, wi. What's up, my brother? Chilling, what you got going? Man, I've been chilling, man. We missed the fuck out of you. Yo, Durk, man, yo, kisa w ap fè la, Akademiks, man? Kòman bagay yo ye deyò a? Ah, monchè, m pa konnen non, man. Nou sonje w, wi, Durk, sa k gen la? Out here, bro. How you been? I've been good, man. Mentally, spiritually. I've been on top of my shit. Yo, Durk, kòman w ye la, man? Yo, I've been good, man. Mentally, spiritually. Mentally, spiritually. I've been on top of my shit. You know what I'm saying? Yeah, yeah. Pa gen pwoblèm non, man, baz. M la, ou konprann, mantalman m ok. Fizikman m ok. Alèz, alèz. Espirityèlman. M ok tou. Anfòm, man. Yeah, I'm just chilling, man. Enben, lakay ou ye? Pou tout bagay sa ou ranpli sou sa. Wi, se pozitif. Prizonye anndan ap jwe. Monchè, misye mèt fè de twa jwe anndan. Enben. Ou gen tout bagay sa yo anfòm anndan. Se san pwoblèm, wi. San pwoblèm, man. Sheesh. Man, we can't wait, bro. We've been praying for you. Hey, yo, Durk, man, we can't wait, man. We been praying for you. Lil Durk, m pa ka di w jan nou pa ka tann ankò, non, man. Nou toujou ap priye pou ou, wi. Kilè w ap sòti? I'm back. Kilè pou back, man? Pull up! YB gentan sou teren an deja. Yeah, yeah, oh, lontan, monchè. No, thank you. You know, I need all the prayers. I appreciate you. I was telling Hey, yo, thank you, man. I need all the prayers, man. Mèsi, Akademiks, man. Bezwen tout ti priyè nou ka fè pou mwen. Pou mete m deyò. Fè l. Eh, pa gen pwoblèm. Nou jwenn mesaj la, Durk. Alèz, alèz. N ap priye pou Dede tou. Yeah, yeah. Free Diddy, man. Oh, free Corey, nigga. Yo, man. Oh, free 50, free Pooh Shiesty. Yo, free Pooh Shiesty, man. Yeah, Who else? Free Melly, man. Let's go, man. Fetty Wap. Fetty Wap. Oh, man. Oh, get that, yo. Free everybody, man. Free all the gang. You know what I'm saying? Yes. All the guys, man. Let's go. I thought he told you I didn't want to talk to you. I'm like, nah, I ain't said that. I said I just haven't been calling nobody like that. Yeah, nah, nah, man. Yeah, listen, nah, nah, man. Listen. We all Durk di, ah, monchè, m panse ou ta panse ke m pa t bezwen pale avè w pandan m nan, men e pa fòt mwen non, Akademiks, you know, I ain't wanna talk to nobody, ou konprann, m pa t santi ke m pa t sou pale a pyès nèg deyò a, man. Alèz, alèz. Nan moman nèg yo ka fè m sonje deyò a. I'm gonna mute my mic, put it on yours so that they can hear it. The audio is better on your end. Yes, thank you. Yes. Go ahead. Yeah, Yo, so fanm sa m pa konn sa l te vin fè nan live la, non, l di l pral fèmen mikwofòn ni paske l ap bay, Good. l ap bay, l ap bay feedback. Yeah, yeah. Li te lè l te tan, men. Jeto. Konprann? Yon sèl ti, yon sèl ti. Ou gen lanvi di w bay, pale klè, non. Bra yo, men. Pale klè, men. Fò pale, men, ba yo, e Ronaldo, yo, man. Non, fò fanatik yo konprann, yo pa sèl mwen k la. Non, fanatik yo ka konprann, men. Yo ka konprann. Pa ka bon pas men pou voye l touch, men lò di pale. Ale touch. Ale nan sa. Ah, aswè, monchè. Ay. Unmute your mic on the live. Oh, okay, okay, okay. Perfect. Yeah, Smirk, man. 100%. I don't know why that's happening. Yeah, Smirk. No, go ahead. Yo, the whole hip hop waiting for you, man. I think we miss your presence. I know we locked in. And Hey, yo, Smirk, man. Yo, the whole hip hop is waiting for you, man. We miss your presence, man. Tout rap game la ap tann ou, Smirk, man. You know, nou santi, nou manke prezans ou nan game nan, man. Ale. You know, Smirk. Seen what type of spiritual journey you was on, so like, I'm hoping you keep that up, man. Yo, man, Smirk, man, avan w t al nan prizon, m te gentan wè w te on the path to a different spiritual journey, man. And I hope that you keep that on. Avan w t al nan prizon, Smirk, ou te deja Muslim, ou konprann, ou t ap fè ti bagay, ou te nan ti priyè, ou konprann, ou te nan yon lòt pozisyon. M swete ke ou toujou kenbe menm liy nan, man. Si ou pa abandone l. Yeah, you know, ain't nothing changed, bro. I just been focused on life, you know, my family and stuff like that. I'm trying to learn. Yo, ain't nothing changed, bro, man. You know, I just been focusing on life, my family and stuff. Pa gen anyen chanje non, frè m, ou konprann. E m jis focus sou vi a, jan de vi a avèk fanmi m sèlman, you know. Yeah. Pou kounya. Trying to speak Arabic in here. Wait, how you learn that? Epi I'm trying to speak Arabic in here. M ap eseye pale Arabic. A ki? Anndan prizon, l ap Arabic. Ah, ok, l ap eseye pale avè yo. Yeah, a nèg yo k anndan, l ap learn, l ap aprann pou l pale Arabic. Ok, ok. Anndan prizon an. How do you get to learn that? They got classes? E yo, kòman w fè aprann bagay sa? Yo bay leson anndan pou Arabic, sa k gen la? I can't hear you. Do they got classes for that? Or you just No, it's a couple guys in here that's not speak Arabic fluently. So I'm just learning a different word. Nah, pa gen klas anndan, non, man. Se a couple of guys in here that know how to speak Arabic fluently. I'm just learning a couple of words. E de twa nèg anndan ki konn kòman yo pale Arabic, ou konprann, y ap montre m kòman yo di de twa grenn mo, men. Se ap pran ti bagay. M ap pran bèt, se tan m gen nan men m. Li pa gen anyen pou l fè ankò, wi. Words and, you know, tighten up my Arabic, just getting my knowledge together for real. I ain't really on too much of nothing. Yeah, m ap met bèt mwen, Arabic bèt mwen sou mwen, ou konprann. E, m ap met knowledge mwen sou mwen, konesans sou mwen, ou konprann. Pa gen anyen pou m fè anndan, baz. Anyen pa enposib. Konesans pou met sou Bro, I don't even be thinking about the outside. Really? Man, Yeah, man. So, m kenbe tèt mwen, I keep myself busy so I don't think about the outside. M met tèt mwen, m busy tèt mwen pou m pa panse de lari a, se de sa deyò a, man. Lari a ka fè w fou, wi, men pandan w anndan. Talè a di w te gen yon hit song avèk Drake ki te se Eh, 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 eh. Di, oh, shit, kote m te ye, nan, man. Yo. W ap tout sou nèg la. W ap trip sou nèg la, e pa, e verite, man. Sa di, man. Li te gen hit song avèk J. Cole. Yeah. Oh, my life. Yeah, yeah. Eh, byen mennen, man. Pito fè sa, wi, nèg, pa panse de deyò a, baz. Paske w kapab. I seen your father, like, you know, he was speaking about you, and you know, it brought me back to the conversation we had. Man, I see where you get it from, man. Like, you know, your father's a stand-up dude. Hey, Durk, man, pale a papa w, man, e nou t ap fè yon ti konvèsasyon ansanm, e misye t ap pale m de ou, e papa w se yon nèg ki vrèman relijye tou, epi mwen wè kote ou pran e stil ou, kot stil ou soti, man, paske papa w se yon nèg ki vrèman solid, man. Yeah, yeah, yeah. Yeah, that's my wisdom right there. You know, he be on point. Love him to death. Yeah, man, se misye ki, that's my wisdom right there. Se misye ki ban m tout sa m konnen, man, ou konprann? Alèz, alèz. Misye vrèman, ou konprann? Solid. Se solid, man. Yeah. Se misye ki kenbe m e tout, dele tout mwen, man. How What you been working on? What you got going? Man, just, you know, hip hop is hip hop. Yo, Ax, sispann pale tenten, man. So, what you been working on, man? Kisa w t ap travay? Kisa, e ou menm, man? Sa k pase w nan vi a? Sa w ap fè, man? You know, just did like some Kanye interview not too long ago, but you know, Hey, yo, man, hip hop is hip hop, man. Rap game nan toujou ret nan menm bagay la, man. E pa anyen serye, non, man. M fèk sot fè yon interview ak Kanye West. That was hard. Alèz, alèz. Ah, bèl vibe, bèl vibe. Kanye t ap pran bòs foul foul. Nan interview a. Boring out here without you, bro. You know? Yeah, I Yeah, Durk, that been boring without you out here, bro. Ba, yo vrèman raz san ou menm deyò a, man. Ou konprann sa m ap di w la. Yeah, I'm, you know, I got a lot of stuff going on, bro. I ain't really too much focused on too much stuff that is like negative no more. You know what I'm saying? Nah, I feel Hey, you, yo, man. Man, gen anpil bagay ke m ap travay sou yo, man. M pa vrèman ap panse de anyen negatif ankò, man. Ou konprann? Yeah. Konprann sa m pale la, man? Nah. You know, we was bumping your album over here. How is even releasing that from, you know, where you at right now? Hey, yo, Durk, man, we was bumping your album over here, man. How is it like, you know, releasing the album from where you are? Yo, nou t ap tande mizik yo, toujou ap tande mizik yo, man. Kòman sa ye pou w lage yon mizik kote w soti a. Dick Rider! Misye sou tèt kòk dèk yo la menm. Lage boul grenn dèk ak. Akidèk sa foure. Ou t ap bump yn mizik. Manti wi men. Tout la se ke adan live la pale rès wi men. Kaka l ap pale. Tout la se ke. Li pa etan pou dèk non. Ti fòt gòl la ou ale. Kounya l gentan ap depale, l ap zòzò. He bumping the album man. E si Dèk konnen bay bal ap di yo!